mesaj sa a kèk moun Joe Biden yo sou zèpòl yo wi. Mwen gen yon demwazèl ki t ap mande m pou m te aplike pou li epòk pwogram nan te fèk kòmanse. M te di l m vrèman dezole. M te di l men ki estrateji si w mete w ap jwenn yon moun aplike pou ou. E nan menm moman m te kòmanse lage videyo di men kòman pou jwenn yon moun anba live mwen eksetera. Blablabla anba videyo pou jwenn yon moun aplike pou li. E konsa l te vin jwenn yon moun ki aplike pou li. E se konsa demwazèl la rive isit pandan plizyè mwa eksetera. Men li rive nan yon bout kote ke li jwenn yon bèl ti travay. L ap fè bèl ti kòb. L ap byen pase. Li kòmanse mande m kèk konsèy. M pral pataje menm konsèy sa yo ansanm avè nou. Ke yo aplike pou ou gen pou vini, ke ou deja antre nan Biden, l ap ede w. Gon pakèt bagay Etazini moun pa di w. Se lè w pran nan tranp yo, w ap konnen w pa t gen moun avè w. Nimewo 1, pa bliye ou menm ki antre nan Biden, ou gon papye nan men w ki otorize pou Etazini pandan 2 zan. Aprè 2 zan, papye sa ap espire. Malgre, pa gen moun ki konn kisa k ap pase aprè 2 zan sa lè papye a espire, kisa k ap tonbe. E pa bliye, an 2024 k ap vini la se eleksyon, a vrè di, pa gen moun ki konn kiyès k ap pran pouvwa. Nou konn lòt towo an deja, pa renmen avèk Ayisyen. Mè wi, li pa danse ak Ayisyen ditou. Ebyen zanmi m, se pa di m di w yo p ap renouvle papye a, se pa di m di w yo p ap ba w rezidans, ou p ap sitizen, ou p ap gen tps. Men jiskaprezan poko gen moun ki konnen kisa k ap tonbe. Men gon grenn bagay, se sou sa k nan men w lan, se sou li w konte. Ou konn kisa l ye? Ou pa wè pandan w parèt la, depi nan pwogram Biden an ou antre, ou pa menm gen 2 mwa papye travay ou gentan tonbe, sosyal ou gentan ap travay, w ap byen vire. Pa vin gad sou moun k ap viv Etazini, ki gen papye eksetera, kote ke moun nan, machin yo a kredi, salon yo a kredi, kilòt yo a kredi, chemizèt yo a kredi, pantalon yo a kredi, tout bagay yo a kredi, pa vin gad sou moun sa yo. Wi, sistèm nan la se pou achte kredi. Men pa kont, ou menm ki fèk parèt nan yon jan de pwogram konsa, li mande pou gen bagay nan pòch ou paske ou pa konn kisa k gen pou ap vini. Nan moun ki antre Etazini k fè azil, èske w te konnen pou jwenn yon imigasyon, yon avoka imigasyon pou mete l sou dosye w la pou ou, pou l aksepte kòmanse pou ou, pou pi piti l ap pran 3000 dola nan men w. Pou pi piti pou l demare pou ou, pou pi piti l ap pran 6000. Pou l demare pou ou, fòk a ba l mwatye nan kòb la ki se 3000 dola. Aktyèlman la, pwogram Biden sa w konn gen moun ki file aplikasyon sa pou jiska 500 dola. Nan tps sa yo file li pou yon pakèt kòb, eksetera. Èske w konnen tou gon pwogram y ap travay sou li pou bay imigran papye? Èske w konnen si pwogram sa ta parèt la y ap mande w w ap bezwen 2000 dola pou voye money order, voye ale, aprè sa pou peye moun ki pou fè aplikasyon an pou ou, si yo ta di w sa, ou menm ki antre jodi a, demen, aprè demen nan pwogram Biden nan, èske w ap prè? M pa di w pa travay kredi w non, trè okontrè li ankò mye pou al nan bank kote w ap travay la pou di li ba yon ti kredi pou w ap bezwen 300, 500 dola, sa va depann de ki bank ke li ye a. Men m vin di w fè ekonomi, save. Achte bagay a kredi poko priyorite w. L ap pi enpòtan w pou gen ti kòb nan pòch ou paske nan 2 zan k ap vini an ou pa konn kisa k ap tonbe pou ou, men plis ke w gen kòb se plis ke w prepare.